Aprèmidi an, nou kontan pou nou kapab pale antanke reprezantan viktim kolera nan Krèt Brile. Non pa nou se Oldales Chery nan zòn Jenbal. Kòman nou te fè vin reprezantan komite, reprezantan manm komite pou lè viktim kolera nan Krèt Brile? Se te yon gran reyinyon de fòmasyon ki te fèt avèk reprezantan BAI. E yo, pèp la te chwazi nou pou te voye nou reprezante yo. Pèp la se te tout moun ki te viktim kolera nan Krèt Brile yo, se yo menm ki te chwazi nou, ki te voye nou antanke reprezantan yo. Nou vini jodi a pou nou bay entèvansyon nou, pou nou reyaji konparativman avèk sa nou aprann ke Nasyonzini di li fè. E Nasyonzini di li fè yon konsiltasyon antanke nou menm ki se reprezantan viktim kolera nan Krèt Brile, nou pa okouran de konsiltasyon sa. E konsiltasyon sa, si l ta fèt, nou menm antanke reprezantan viktim yo, nou ta dwe okouran de li, paske se nou menm pèp la te chwazi l te voye, vi ke l te chwazi nou, l te voye nou, se paske l konnen nou te ka reprezante l nenpòt kote, nou ta kapab reprezante l valableman. Men si toutfwa ta gon konsiltasyon ki ta fèt, epi nou menm antanke komite, nou lan zòn nan, nou pa konnen yon bagay konsa fèt, nou pa aksepte swadizan konsiltasyon sa. Kisa nou, vi ke nou pa aksepte l, paske l pa fèt yon fason demokratik. Se kòmsi l fèt yon fason didaktik. Li fèt yon fason, yo, se kòmsi yo nèkman opoze nou yon bagay, e nan lwa demokratik la pa mande pou nèkman opoze yon moun yon bagay. Se kòmsi, si n ta gen yon papa k ap bay yon pitit yon bagay, se pa paske se papa l pou l nèkman ba li l san l pa poze pitit la kesyon, èske l ap aksepte sa l ap ofri l la. Menm si li se timoun, li gen yon dwa. Se sa k rele la demokrasi. E Nasyonzini byen, li byen konnen c'est quoi la démocratie. M pa wè rezon pou l ta di l ta fè yon swadizan konsiltasyon konsa, antanke nou menm ki se viktim, san nou reprezantan viktim kolera nan Krèt Brile, nou pa okouran de sa. Donk, kisa nou swete? Nou swete yon vrè konsiltasyon. Vrè konsiltasyon sa a, kòman l ap fèt? Nou arechte sa, se kòmsi nou anlve sa, nou swete pou l fèt yon lòt fason. Ki lòt fason nou swete pou l fèt? Kòman? Nasyonzini dwe chita avèk reprezantan viktim kolera nan Krèt Brile yo pou l ta kapab mande yo kòman yo ta swete l fèt. Paske BAI li menm, nan gran fòmasyon yo te fè pou nou, yo te eksplike nou trè byen kisa ki dedomajman kolektif e dedomajman endividyèl. Se ke pèp la te gon konesans absoli de dedomajman swa endividyèl ou kolektif. Donk, nou pa dakò fason ke yo di yo fè l la. Nou di aba konsiltasyon sa yo di yo fè la. Donk, paske Nasyonzini dwe repase l an li menm ankò pou l kapab rejwenn nou. Donk, antanke reprezantan viktim kolera nan Krèt Brile, nou bay ide nou e nou pale pou Nasyonzini kapab tande kisa nou di, paske nou pa t okouran de sa yo di ki te fèt la. Donk, nou pa dakò, nou swete pou yo repase lan may yo, rejwenn nou, nou menm pou nou ka chita an tèt a tèt, pou nou kapab soti avèk yon konsansis ke nou dakò selon la demokrasi e selon la lwa tou. Dakò, mèsi. Mwen di bonswa, se Jean Baptiste Celimène, ke yon viktim kolera. Ke jounen jodi a, nou te gen yon reprezantan kòm pou nou, nou te viktim yo. Jounen jodi a, nou tande ke te gen yon konsiltasyon ki te fèt, kòm nou menm nou te viktim. Men reprezantan yo pa t okouran. Si reprezantan yo te okouran, nou panse konprann nou menm kòm viktim yo, yo t ap di nou sa, ke nou menm nou t ap toujou prepare pou konsiltasyon sa a. Men jounen jodi a, reprezantan yo pa t okouran. Si yo te okouran, nou t ap konnen, men nou menm jounen jodi a, e nou toujou ap soufri, e nou toujou viktim toujou, ke nou mande yon reparasyon, paske nou te ap tann konsiltasyon an, men nou pa jwenn li jounen jodi a. Mwen se Saint-Gilles Jean Claude, mwen se reprezantan gwoup viktim kolera seksyon Krèt Brile. E nou te chwazi, te gen yon grand rasanbleman ki te fèt, e pèp la te chwazi nou antanke reprezantan li. Etan done si gen yon desizyon k ap pran, e pou nou menm ki se reprezantan viktim yo, pou nou te kapab mete yo okouran de tout sa k ap fèt. E yon fwa ke nou tande ke nou ta tann yon konsiltasyon Nasyonzini t ap voye fè, e tande nou tande konsiltasyon sa a fèt, e nou menm nou pa okouran, e nou te prepare pou konsiltasyon an, e malerezman nou pa rive jwenn konsiltasyon an, e nou menm nou toujou ap rete alekout, e a nenpòt moman done yo rele nou pou nou menm nou mete viktim yo okouran de tout sa k ap fèt. Menm nou toujou prè pou nou fè sansibilizasyon an ak tout viktim yo. Se paske Nasyonzini ap woule nou nan farin, nou tande ke te gen yon konsiltasyon ki te vin fèt, e nou menm nou pa okouran, e nou rejte desizyon sa a, nou voye sa jete byen lwen nan poubèl. Paske yo pran nou kòm zonbi, e nou menm ki te viktim, m pa kwè se Leta ki t ap pran yon tèl desizyon an absans nou, sanzavwa ke nou menm nou pa t sansibilize viktim nou yo pou nou te kapab di men kisa nou vle, men kisa nou pa vle. Se tande nou tande konsiltasyon sa a te vin fèt, e nou menm nou di non, nou di non, nou rejte sa, nou voye sa byen lwen jete. Paske nou vle ke pou Nasyonzini vin jwenn avèk komite a fas a fas pou nou pran yon tèl desizyon ki fyab pou viktim nou yo. Paske etan done chak fwa ke yo pran yon desizyon ki pa an favè nou, si l an favè Leta, li pa an favè viktim yo. E si gen pou mouri, se viktim yo ki pou mouri. Si ta gen soufrans, e se viktim yo ki t ap soufri. E pou kounye a la, nou vle ke pou Nasyonzini pran yon lòt desizyon, pou l retounen sou desizyon sa a. Desizyon l pran, li pa nan enterè pèp la. Li pa nan enterè viktim yo. E nou menm nou te konsilte avèk biwo BAI a tout enstans konsène yo. E se yo menm ki bousòl nou, se li menm k ap klere antèn nou. Chak fwa nou ta panse, e nou gen mèt Mario Joseph ak tout lòt kolaboratè l yo, se li menm k ap ba nou lebra, ki li menm ki bousòl nou, k ap klere nou, pou l montre nou ki kote pou nou pran ak ki kote pou nou pa pran. Nou ta renmen ke pou Nasyonzini retounen sou desizyon n nan, pou l vini, vin jwenn nou, pou nou menm pou nou kapab bay pwennvi nou, pou nou konnen kisa k ap soti an favè viktim nou yo. Paske nou te pale de 2 pwen, te gen yon premye pwen pou te pale de kolektif e nou te pale de endividyèl yo. Leta pa ka pran yon tèl desizyon pou nou sanzavwa ke li pa konsilte nou. Se tande nou tande e nou menm nou redi sa non yn fwa pou tous, nou pa vle sa ankò. Chodyè a pap monte sou non timoun pou l desann sou non granmoun ankò.